Fòk moun yo konnen ki gou bouyon an gen. Manman. Et si tu tombes, je serai ton Superman. Je serai ta lumière dans le noir. Je ferai de toi ma woman, ma woman, my number one. Et si tu tombes, je serai ton Superman. Tu seras ma lumière dans le noir. Je ferai de toi ma woman, ma woman. Bonjou tout moun, kòman nou ye? Ankò Danou ki rantre lakay ou ki pote yon bèl ti videyo pou ou. Anfèt, videyo jodi a se yon repons a yon fan mwen ki te kòmante ki stil de videyo li ta renmen wè. So, mwen fè tout efò posib pou mwen filme videyo sa pou li. Li te mande m, li te atann yon videyo pou m montre kisa ke m fè kòm aktivite lakay mwen. Èske m al legliz, etc. So, jodi a samdi, etan done ke m pa al travay, mwen deside filme sa m fè yon samdi maten. Mwen pa filme tout jounen an, ok, paske videyo ta pral twò long. Lè videyo a long, moun pa tèlman enterese a gade videyo a jiska lafen, so mwen just filme sa mwen fè an samdi maten lakay mwen. Ok? So, tout suit m ap fè plas a videyo a. Ok, la mwen apèn leve e apre m fin remèsye God la pou jou a, mwen ale nan telefòn mwen, m al konsilte WhatsApp, TikTok, Facebook, Instagram pou m kapab wè kisa ki gen de nouvo. Alò, dezyèm bagay ke m pral fè la, se pase yon ti krèm ke m t achte pou vizaj gra, paske m gen tandans a vizaj gra. Ti krèm sa, li gen eukalipto ladan, donk li pa rekòmande pou pase l sou do zye w. La m ap aplike l sou vizaj mwen. M pral kite l fè yon afè de 5 minit. Apre sa, m pral lave l. Ok, la mwen ap eseye clean. Jodi a samdi, la mwen ap clean chanm mwen, mwen ap tou pwofite clean kay la. Men m pap ka montre nou tout lè m ap clean tout kay la, paske jan m di nou an, videyo a ap vin twò long, e lè videyo a long, moun pa twò enterese gade l, jan m te fè apwòch la ansanm avèk nou talè. So la, m ap eseye met tout bagay nan plas yo, sa ki te an degringòch, m ap eseye clean. Apre sa, pou mwen bale, answit mope. Yon bagay m vle di nou tou, se pa paske mwen di ke chak samdi se sa mwen fè nan òd sa, m jis ban nou yon apèsi de kijan yon jounen ka ye. Pa fòseman li pral konsa chak lè. Sa ka rive ke li chanje òd, sa ke m fè avan se pa li m fè, ou konprann sa m di w la, so se jis yon apèsi, pa vrèman sa m fè jou a. Donk la mwen pral mope, mwen te fin bale, mwen pral mope. M ap fin fè l nan chanm nan, apre sa m ap fè l nan rès kay la. Donk se sèl chanm nan n ap gen chans wè. Ok guys, kounye a mwen fin benyen, ok. Mwen fin benyen, mwen te fin ranje rad yo nan klozèt la, ok. Kounye a, sa m pral fè se chèche yon bagay pou met nan vant mwen paske mwen grangou anpil, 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 anpil. So, rete branche pou nou wè plis bagay toujou. Ok guys, kounye a mwen nan salon an. M ap tann manje a bon, mwen sot fè yon ti bouyon pou m ka bwè. Jodi a samdi, resèt lakay sa. Yon ti bouyon ke m fè pou m bwè. Lè bouyon an fini, n ap wè. Ay, oh, gad jan m parèt nan vit la. La guys, se bouyon an ki pre. Ok, mwen drese l, mwen pral bwè l konnya. Mwen fè ti dekorasyon pou abòne m yo, pou bouyon an ka parèt byen prezante. So, nou pral alatak konnya, nou pral bwè bouyon. Ki gou bouyon an gen, Sonia? Oh! Fè gou poul. Nòmal li fèt a poul. Ki gou bouyon an gen? Gou poul vre. Bon bòy la bon. Bon bòy la. Sa gen 15 an depi m bon bon sa. Okap. Bon ti piman. Nòmal son fanm Okap ki fèy. Ou konprann? Bon bagay. Oh, fèmen kòb gal bal menm. Fòk moun yo konnen ki gou bouyon an gen. Manman. Wè son moun pa bon gou la. Sou 1 a 10. On va bay. 20. Donk bouyon an bon. M bay bonus. Wè, ou ban m 10. M bay 20, m 10 pran bonus. Alon sòs. Ok guys, kounye a mwen fini, mwen fin manje, vant mwen plen. Nou konn tande plen? Plen! So, kounye a sa k rete pou m fè, se ke fò m travay sou kèk ti bagay pou travay mwen, paske m pral travay lendi si Dye veut. So, se sa m pral fè kounye a la. Sa ka pran m yon ti tan, so. An gwo se sa, se sa ke m fè nan mwatye jounen an. Lè m fin travay sou bagay yo, petèt ke m pral lage m sou YouTube, m al gad videyo, oubyen Netflix. M just lage m la, kòmsi m distrè m kèk ti è de tan. Mwen pale nan telefòn. Pou lòt kesyon, te gen èske m al legliz? Nan moman sa yo, byen si ke tout bagay fèmen, mwen pa al legliz, men wi, dèfwa m konn al legliz. M pa ale legliz chak dimanch, dimanch tankou e 3 ka moun, but wi mwen konn al legliz. So, mwen espere ke nou te enjoy ti video sa. Li ka se yon ti vlog, m kapab di, but nou ba l non se yon day routine. So, yeah, jan m te di nou an, bagay yo pa pase chak jou konsa, but nou gon ide. So, m ap di w mèsi dèske w te gade tout video a. Si w rive la, se ke ou apresye sa m fè a, ou apresye video a, ou rive jiska la fen. So, mèsi anpil. Pa bliye m di w, si w a la recherche de bèl prank, bèl challenge, bèl ti video, ou sou channel pa w la. So, abòne, like video yo, e kite yon bèl ti kòmantè pou mwen pou konnen kisa w renmen, kisa w pa renmen. Pale avè m, ok? Channel la se pou mwen ansanm avè w li ye. So, m ap di nou, bye, m ap ban nou randevou pou yon lòt video. Et si tu tombes, je serai ton Superman. Je serai ta lumière dans le noir.